Thank you, gentlemen, for very Pou yon prezantasyon trè, trè enteresan. Mwen te vrèman enterese, m gade bò kote mwen, mwen reyalize ke gen yon moun ki reprezante, ki reprezante sektè miltilateral, yon lòt, yon akademik, e yon reprezantan gouvènman ayisyen an. E se premyè fwa nan tan ke m ap travay sou Ayiti, ke mwen wè, ke nou toule kat enstitisyon sa yo, chita nan yon konferans ansanm, ap pale de menm bagay la. Donk, m ta renmen felisite òganizatè yo pou fè sa. E kòm nou kapab wè, tout moun vini avèk yon pèspektiv diferan. Yo vini avèk yon seri de pwoblèm diferan e sijè diferan, an fonksyon de enterè, an fonksyon de eksperyans yo. Nou ta renmen kontinye konvèsasyon sa a avan nou pase nan kesyon sou biwo a. Mwen gen de kesyon pou nou. Donk, youn nan kesyon se sou kesyon de gouvènans avèk responsabilite. Mwen kwè ke li trè enteresan pou nou kenbe konvèsasyon sa. Kisa nou kapab fè pou nou kapab asire ke yon dezas konsa pa janm, pa tounen ankò, pa fèt ankò an Ayiti, epi li pa gen enpak sou Ayiti, e avèk Pòtoprens, menm jan ke sa te, e pou l pa gen enpak sou Pòtoprens avèk Ayiti, menm jan sa te rive a. Nan sa m ta renmen konnen se kòman gouvènman ayisyen an e pèp ayisyen an fè rann moun sa yo, ONG a, ONG yo avèk gouvènman ayisyen an, avèk enstitisyon entènasyonal yo, responsab de sa y ap fè yo. Kòman nou kapab rann yo responsab de sa y ap fè yo? Mwen pral eseye pote de eleman de repons. Mwen panse ke lòt prezantatè yo kapab alimante ou konplete eleman de repons mwen. E ann di, kisa k pou ta fèt pou ke si yon bagay konsa ta rive ankò, menm bagay la pa ta rive ann Ayiti? Ebyen, premye pati repons mwen an pral yon jan dekourajan, menm petèt ka fè mal. Si menm bagay la rive, menm bagay la ap refèt ankò. Paske repons lan pa yon repons ponktyèl ke nou kapab bay avèk de slogan Build Back Better. Eskize m, m pa pale twò. Men se yon repons a trè lon tèm e li pral pran anpil tan pou ke nou rive mete sistèm, enstitisyon solid an plas pou ke menm bagay yo pa rive ankò. E donk, se malere, men m kwè se sa, se reyalite a sa. Sòf ke, fò nou kòmanse kounye a. E se sa n ap eseye fè la a. Se sa n ap eseye fè paske nou gen kounye yon kòd de konstriksyon, gen yon bann enjenyè ke yo fòme a sipèvizyon. Il fò n apiye meri yo pou ke meri yo pran responsabilite yo, pou ke enjenyè sa yo ki resevwa sipèvizyon pou de konstriksyon. Entre autres, mwen wè de foto konstriksyon ke nou di kay parasismik ki montre la, si gon tranblemanntè y ap tonbe ankò wi. Mwen wè de foto la nou sot montre kòm kay parasismik, si gen tranblemanntè y ap tonbe ankò. Poukisa? Paske m wè ke gen de bagay ki pa respekte ladan yo. E i fòk Leta a vin yon Leta ki gen fòs. I fòk enstitisyon yo vin gen responsabilite. I fò meri yo pran fòs pou ke yo kapab pran an men espas iben an k ap devlope a, pou ke kapab gen yon sipèvizyon de sa k ap konstwi, k ap konstwi byen. Il fo sa fèt. Il fo ke Leta, atravè travo piblik, gen de enstitisyon ki ap sètifye kon bagay fèt byen. Nou wè sa nan tout peyi. Kouman yon konstriksyon fè k ap monte ann Ayiti, ke l prive, ke l piblik, epi pa gen okenn enstitisyon ki kapab vini, apa petèt de enjenyè meri a, ki di ke bagay la byen fèt. Non, fò gen de enstitisyon solid, serye, ki kapab vini epi ki di, bon, pati elektrisite a fèt byen, li respekte règ yo, men pou l di sa, fò gen règ, fò gen nòm, fò gen kòd ki ekri. Se sa eleman de repons mwen an. Lòt eleman de repons la pa rapò a ONG yo, se ankò yon ranfòseman enstitisyonèl. Genyen yon enstitisyon ki ta sipoze kapab okipe sa, n ap pale de ministè planifikasyon ki gen yon inite anndan l ke yo rele UCAONG, men ki pa rive kontwole yo. E m pral ba nou blag, m ap pran chans, paske m gen sansasyon ke nou an fami e ke n ap pale verite. M ap ba nou blag, m t ap dirije yon pwojè. Youn nan premye kondisyon yo te mande m pou ke pwojè a demare, se ke m te bay yon ONG 1 milyon dola, wi. Se sa l ye. Se sa l ye. Depi lòt bò. Depi Washington. Pa respè, m p ap site enstitisyon, m pa gen dwa fè sa, men se sa l ye. E donk, Se yon veritab, m pa ka di machin, men se yon veritab machin ki la, ki an plas, e ti ikawong anndan ministè planifikasyon, si l pa gen yon Leta ki gen volonte dèyè l, enben li p ap kapab fè travay sa a. E fòk li fè travay sa a pou l kapab konnen kisa ONG vin fè nan peyi a. E ONG a p ap vin fè sa l vle. ONG a gen dwa gen pretansyon travay nan sektè ke l gen ekspètiz pou li a. Men se Leta k pou di l ki bò e nan ki sousektè ou pral travay. Depi se ONG ke nou byen renmen, paske genyen ki bon ladan. E si se pa t yo ki te la, m pa konn kisa k t ap rive nou apre tranblemanntè a. Donk nou remèsye yo. Men an menm tan, fò nou menm nou fè mea culpa pa nou, pou nou konnen ke yon ONG ap gen valè, li pral travay lan peyi, lè peyi a li menm gen yon plan e ke l pare pou akeyi ONG yo, pou l di yo, men nan ki sektè m ta renmen w travay, e men ki kote, jeyografikman. Ou vle fè sante, al fè sante tèl kote, paske se la m gen pwoblèm. Men fò w konnen. Donk, il fò nou menm nou gade tèt pa nou pou nou gen plan pa nou. Se pa ti repons pa m. Wi. Anfèt, m ta renmen a sèlman ajoute pa rapò a sa Harry di an, se ke youn nan gwo pwoblèm, jisteman, e nou te diskite l depi maten an, m panse se youn nan bagay ki transvèsal, se ke nou nan yon peyi kote nou gen yon Leta ki trè fèb. E feblès Leta a pèmèt aske li pa kontwole prèske anyen. E nou pale de 12 janvye, wi. 12 janvye li te vin parèt pi mal paske Leta a te antere nèt. Men depi avan Leta sa a pa t kontwole gran choz. Òganizasyon yo t ap fonksyone. Leta a menm UCAONG pa genyen kontwòl sou tout ONG ki ap entèvni. Men yon lòt bagay tou, m panse youn nan bagay ki klè, se ke jounen jodi a li enpòtan aske Leta a tou konprann gen yon seri de ekspètiz tou sou teren an ke se li ke l dwe al chèche. Sa vle di ke se pa rete anndan ministè lan epi n ap reflechi sou de bagay, men gen de enstitisyon. Pa egzanp, m ap pran egzanp, nou gen kesyon kesyon asistans legal, m pa ka pèmèt mwen pou m di mwen menm, se mwen gen ekspètiz ladan l, m pral jwenn DOP. Jounen jodi a, si w ap, DOP, si Patrice ap pale de kesyon migrasyon, li konnen l ap vin jwenn GARR. Sa vle di ke Leta, èske l konnen chak grenn òganizasyon ki ekspètiz li? E m panse sa se devwa Leta jounen jodi a pou l konn bagay sa yo, e se lè sa a tou, lè l metrize teren l lan, kounye a l ap kapab metrize. Paske si w pa metrize pwòp òganizasyon lokal yo, vwa òganizasyon entènasyonal yo, se enposib. Just a quick thing, what we can do as donors to encourage accountability. Comment vous Sa nou kapab fè, ke nou ta sipoze fè, se pou nou kapab mande òganizasyon yo pou yo kapab gon plan lokal, pou yo kapab itilize estrikti lokal yo, estrikti kominotè yo. Anpil moun pa konnen ki ONG ki pou. Gen bagay nou kapab fè rapidman e fasilman, yon fason kreyatif. Si nou gen yon telefòn, pou moun yo kapab telefone, si gen yon nimewo telefòn ki fasil pou moun yo sonje, pou yo kapab telefone pou fè konnen lè gon bagay k ap fèt ki bon, lè gon bagay k ap fèt ki pa bon avèk ONG. Pèp ayisyen an plen kapasite. Yo gen Ayiti gen kapasite, li gen enfimyè, li gen pwofesè, li gen tout sòt. E ki sòt, e ki kapasite. Avèk Lè moun an Ayiti ap travay, donk, nou ap di yo bezwen travay, nou bezwen swen sante, nou bezwen. Mwen son. Misye difisil pou tradui l paske jan l pale a. Pi gwo pwoblèm nan sitwayènte nou. Nou bezwen transparans lan pou tèt pa nou menm tou antanke Ameriken. Donk, petèt modèl la diferan, but nou bezwen vizibilite. Kwè jan nou fèk sot tande de izolasyon. God, misye difisil pou tande. Eskize m, mesye, paske misye difisil pou tann. Kòm on, youn nan sousi ke m genyen, lè mwen t ap vin nan Pòtoprens lan, avèk kounye a avèk politik gouvènman pou konstwi hors de Port-au-Prince lan, konstwi yon seri de lojman avèk yon seri de diferan, seri de zòn. Kòman nou antreteni, kòman nou kenbe koyezyon sosyal lè gen moun k ap vin nan kominote w la, w ap konstwi nouvo kominote, w ap konstwi kay nan kote ki pa t gen kay avan sa. Kòman w soti nan kesyon de konstwi? Kòman w ka soti nan kesyon de jis konstwi kay kounye a la pou vin kòmanse konstwi kominote menm? Olye ke nou jis ap konstwi kay sèlman. Kisa gouvènman lokal ap chèche, ap mande? Kisa ekonomi lokal la, sou kisa l baze? N ap repwodui. Pa egzanp, si moun yo ap travay nan rejyon sou agrikilti, èske w kapab travay, èske w kapab kreye yon kominote kote gen travay ki kreye sou an fonksyon de bagay agrikòl yo, pa egzanp, tou? Modèl la, li dwe. Modèl la ke nou sipoze repwodui, nou sipoze pwodui, sipoze yon nouvo modèl, paske si nou kontinye ap repwodui menm ansyen modèl yo, n ap toujou kenbe menm pwoblèm sa yo. Nou bezwen vin avèk nouvo solisyon. M pafètman dakò avèk eleman de repons ou sot bay la. E an menm tan, gen yon pwoblèm ki poze, lè w lan Leta a, Leta pa ka kanpe. Leta pa ka kanpe. Donk, m panse se yon apwòch, m ta kapab di, alafwa avèk de tèt. Kontinye sa k ap fèt yo, paske bon, il fòk yo fèt, gen de repons ijan, politik la nou p ap ka retire l nan kesyon an. E tout sa n ap fè a la, politik la ladan l. Politik la nan kesyon an. Yon moun ki kouri manda l pou l prezidan, bon, li gen bagay li vle fè, ou p ap ka anpeche l fè l non, paske fòk ou ta anpeche popilasyon an vote l. De toutes les façons, si l pa vote l, l ap vote yon lòt, e lòt la pral fè menm bagay la. Men pa kont, tou sa kapab kontinye fèt pandan ke n ap striktire, e se sa k enpòtan. Li enpòtan ke nou kontinye petèt korije sa n ap fè yo, comme tu dis, ann al gade kisa lokalite yo bezwen, men nou gen dwa ap striktire. Nou gen dwa ap fè de plan de devlopman pou de vil segondè nou yo. M kwè ke genyen k kòmanse fèt. Petèt ke y ap mal fèt, paske l ap fèt pa ministè planifikasyon ki pa gen manda sa a. Men dans la mesure où ou gen yon enstitisyon ki gen ekspètiz la, ki gen manda, k ap gade vil, k ap gade devlopman iben, lè genyen de bayè de fon ki vini avèk de pwogram ki ta enterese fè kay andeyò, enben l ap jwenn yon kad ki pou akeyi l. Pwoblèm nan kounye a, se ke pa gen okenn planifikasyon. Tout moun ap voye monte. Se sa k pa bon an. Ò nou menm, anfen sa m panse mwen menm, se ke pandan ke n ap met an èv de pwogram, de pwogram durjans oubyen de pwogram k ap apiye de sektè byen detèmine, men an menm tan, fò nou genyen de pwogram kote n ap ranfòse Leta, kote Leta ap repran fòs. Paske Leta pandan 10 dènyè ane, 20 dènyè ane sa yo pèdi anpil ekspètiz, nou pèdi anpil moun. Il fò nou remete, remanbre Leta pou ke Leta li menm vin pran fòs e li kapab rekòmanse kondwi lèzafè. Paske la a kounye a nou gon Leta ki trè fèb. E nou wè lè l trè fèb la ki rezilta ke l bay. M pa konnen avèk. Wi, non, li trè klè. E Marc te di, Marc di li se ke s on opòtinite ke nou rate. Men m panse menm jan avèk Marc, li pa twò ta paske de tout fason, se eksperyans sa a ke nou fè o nivo de Lascahobas, pa egzanp. Se eksperyans sa a ke nou fè. Gen de moun ki te, ki fèt Pòtoprens, ki pa t janm konn sa rele yon vil de pwovens, epi ki al Lascahobas, jounen jodi a, k ap travay latè. Men youn nan lòt bagay m vle raple ankò, se ke, ankò yon fwa, koperativ lojman s on repons s on repons pa rapò avèk kesyon lojman kominotè lan. Lè sa a, olye ke nou gen konstriksyon de lojman sou fòm vilaj Lumane Casimir, nou gen konstriksyon de lojman avèk moun nan kominote yo. E a se moman la, se yo k ap detèmine ki bò e yo vle fè yon lojman kominotè, e se yo k pral jere li, byen si, avèk sipò Leta, avèk sipò yon enstitisyon espesyalize, e m panse menm o nivo de CNC, lè sa a nou pral oblije tou al gen de lòt moun ki pi espesyalize nan kesyon lojman sosyo, paske ou rive anndan CNC kounye a ou pale de kesyon lojman sosyo, e teknisyen yo pa menm konprann sa w vle pale a. Donk gen de ranfòseman de Leta a ki merite fèt, men la a vrèman, m panse se inisye pou nou inisye l, kòmanse l, paske de tout fason m panse, e de menm ke nan lòt peyi, kankou m sot di li, o Kebèk se youn nan bagay ki fè yo avanse nan kesyon lojman sosyo a, ebyen, ann avanse ladan l, m panse li se yon repons nan kesyon lojman kominotè la. Thank you, gentlemen. I'd like to open up. Ooh, I didn't even finish the sentence. Okay. Everybody wants to speak. Tout moun vle pale. So, who has the mic? Kiyès ki gen mikwofòn nan? Mwen kwè ke mesye ki gen rad chemiz oranj lan sou li an, te leve men l avan. Mèsi. Non pa m se Sadrak. Nou poze pwoblèm feblès gouvènman ayisyen an. Nou poze pwoblèm kesyon lojman an e nou di ke fòk nou adrese li nan yon fason miltisektoryèl. Men, anfèt, m ap mande m, m pa konnen poukisa nou pa poze pwoblèm nan alarasin. Nou poze pwoblèm, pa egzanp, ONG yo, ki se yon estrikti paralèl a Leta a, ki se yon Leta dan Leta. Men, nou tout konnen tou ke, anfèt, gen, ONG yo se yon fonksyon de yon òd mondyal, yon òd ekonomik, politik mondyal, ki karakterize pa dominasyon ak eksplwatasyon. E se menm òd politik mondyal sa, ekonomik mondyal sa, ki rann gouvènman ayisyen an, Leta ayisyen an fèb. Donk, èske nou panse ke Ayiti kapab sòti nan sa li ye la a, si l pa jwenn yon mwayen pou li afwonte e rompre, pou li konbat, menm jan l te fè l an 1804, pou l konbat òd ekonomik mondyal sa a, politik mondyal sa a ki karakterize pa eksplwatasyon e dominasyon. Kisa n panse? M panse sa se yon kesyon pou ou. M kwè sa, wi, m kwè sa. Wi, m fè kòmsi m ap ekri, se pou m pa t reponn, jisteman. Non, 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 non. M vle tou pase lapawòl, men m pafètman dakò avèk ou, sòf ke mwen menm, m ap mande m èske se fowòm nan? Paske nou la pou nou pale e fè yon ti refleksyon otou de kesyon lojman an. Nou rann nou kont de konpleksite li e n abouti a refleksyon an. Men èske se manda a la? Paske sa pral mande aske nou soulve de bagay ki pa fòseman kapab enterese odyans ki la a e ki pral voye nou al sòti la yon jan pi eksite, wè. Donk, mwen, m ta prefere diskite de pwoblematik sa avèk ou, men an prive, kwa. Non, mwen, non, sa m ap di, non, fò, tout bagay ki kòmanse, li fèt a baz. Donk, ou pa vle mande yon etranje k ap la, ki di, èske Ayiti dwe rompre avèk sistèm entènasyonal la? Donk, ou pa dwe mande m sa. Donk, sa ou mande mwen, se kisa, ki responsablite mwen gen avèk gouvènman pa m? Paske se menm konpayi ki kontwole Washington, ki kontwole lòt peyi. Se pa pwoblèm ant peyi ak peyi, se pwoblèm de klas yo, se pwoblèm de fason ke gade ki konbyen milya dola ki depanse nan dènye eleksyon bò isi a, e ki rezilta sa genyen. Donk, si nou bezwen sa, donk fò nou menm gen demokrasi. Donk, men, donk, m dakò avè w. Ok, n ap pran de ou twa lòt kesyon sou kesyon lojman, silvouplè. Gen kesyon la. M pa sèlman gen yon sèl kesyon, m gen plizyè. Men w ap mande Estelle yon kesyon? Wi, wi, wi. E sa nou remake, nou wè sou tab la, menm ou menm Frantz, nou wè se son de, se kat pasyone te sou tab la. E nou wè chalè t degaje nan angajman t genyen yo, e sa nou fè plezi. Men, nan entèvansyon Max Scholler a, m gen yon ti pwoblèm avè l, se 4, 5 an aprè le tranbleman de tè, Max sanble li mete tout faz yo nan yon menm bwat. E aprè tranbleman de tè la, Ayiti, pou nou rive a jodi a, li pase pa diferant faz. Gen yon faz ekstrèm ijans, m te Pòtoprens, E m te anndan ministè dè finans, atansyon, 2 jou aprè, anpil moun kritike prezidan Preval, ou pa kab al fè estetik lè e avèk moun nan nan yon faz e ijans. E nan sèten foto yo, mwen wè w prezante yo kòm yon faz de rekonstriksyon. E nou gen faz ekstrèm ijans, e faz ijans e lòt faz. M ta renmen nan prezantasyon yo pou fè resòti pou nou, paske yon tant e aprè tranbleman de tè pou ki bay swen a moun ki nan yon kondisyon, se yon tant pou monte. Èske menm tant sa a la e 24 novanm 2014? E se kesyon sa a. Anplis, e nou se avèk Azolin, ou toujou pale de lojman sosyo, men ou detache lojman sosyo a dan le konsèp de lojman global. Bon, nan yon presedan pòs mwen te m te ye, deba sa yo te konn fèt. E nou te pouse e sèten moun ale nan IHSI e kesyone statistik yo. Lè yo kesyone statistik yo, nou wè ke klas mwayèn. Klas mwayèn nan se yon moun ki gen ant 400 e 4000 dola. 400 dola an Ayiti se 16 000 goud. Ki moun ki gen 16 000 goud kounye a? Se yon enfimyè, yon jèn frechman sòti de syanzimèn, CTPA, eksetera, pwofesè lekòl, polisye t nan lari a, eksetera. Ok? Yon kesye bank se 14, 10 000, 15 000 goud, malgre fòk li tankou Frans la. Frans se enpòtan, sa m ap di a. Lè nou ale kesyone ankèt kondisyon de vi yo an Ayiti, nou wè klas mwayèn nan, ki baz ekonomi kote nou chita la, li reprezante sèlman 5 pousan popilasyon an. Èske w kab al pale Kounye a gen yon spesyalis ki di m Alfred voilà les données, èske nou kab al monte yon pwogram pou 5 pousan popilasyon? Mwen di l non. Se pou nou fè yon pwogram pou 5 an, 10 an aprè, pou 5 pousan sa a tounen 20 pousan. Lè sa a nou konnen n ap konbat povrete, n ap kreye anplwa, eksetera. Lojman sosyo a, nou pa kab redui l sèlman, se al konstwi de twa ti kay pou moun, menm jan yo fè nan Lento 1, Lento 2, dans les années 70, 80, e se yon lòt vizaj w ap bay bidonvilizasyon an, povrete a. Lojman sosyo a, se pou nou poze pwoblèm lojman an, pa sèlman an tèm de lojman sosyo, Ayiti a bezwen de lojman. Pou n pa al refè HLM an Frans yo, kote se kominotarizasyon ou fè, ou regwoupe yon bann imigre, yon bann moun pòv, ki pwovoke povrete, ensekirite, eksetera. Fòk nou pa pè. Pè pou nou rezoud pwoblèm lojman an, fò nou ale jwenn mache a. Se pou nou ale jwenn finansman bankè. Finansman bankè pa vle di eksplwatasyon. Finansman bankè, se pou gen yon Leta fò, pou ki akonpanye modalite de finansman an. Pou polisye a kab gen aksè a yon finansman bankè pou l konstwi yon kay pou pitit li ale, eksetera. Si nou redwi deba a inikman lojman sosyo, nou twouve ke nou n ap kwense tèt nou nan yon kwen, se kòmsi n ap chache repwodwi menm bagay yo. Ok, n ap pran yon lòt kesyon. Gen moun la? M di mèsi. Bon, depi maten nou ap pale de Leta, e vrèman m tande anpil moun yo pale de Leta fèb, Leta fèb. E fò nou di ke se pa paske Leta fèb ki fè ke li pa kapab kontwole ONG. Se pwoblèm nan se ke nou genyen tout gouvènman ki pase yo e rive jodi a an Ayiti, gouvènman yo tèlman kòwonpi avèk kesyon koripsyon an, yo pa kapab al kontwole ONG yo. Se yo menm ki mete yo ansanm avèk ONG yo pou fè sa k ap fèt la an Ayiti. Paske lè w pran yon gouvènman tankou jodi a, ke yon gouvènman ki kòwonpi on ne peut plus ke nou poko janm genyen an Ayiti, yon gouvènman Michel Martelly. Bon, kòman li pral fè pou l pral kontwole ONG k ap fè kòripsyon? Se sa ki pwoblèm nou. Lòt choz, nan kesyon tè, e m te tande, e Harry te pale kesyon yo pa kapab jwenn tè. Aprè tranbleman de tè la, gen yon etid ki fèt, e m kwè Patrice te pale de sa, 5 pousan tè sèlman genyen papye legal. Rès yo se tè ki rete a Leta. Leta bezwen tè pou l retire moun nan Îlavach. Li klè, li jwenn li. Li bezwen pou l fè kesyon zòn franch nan Maribawou, li, Karakòl, li jwenn. Yo bezwen pou yo retire moun nan santrevil la, yo fè l. Yo bezwen pou yo pran lil de la Tòti, yo fè l. Pou yo pran lil Lagonav, tout rantre. Pou yo pran nan zòn sid, e nan yon komin nan sid y ap fè kesyon touris toujou. Yo jwenn, yo fè l, yo mete de lwa pou sa, pou ekspwopriye moun yo, pou mete moun yo deyò. Ò, kòman jodi an, pou menm Leta a di li pa kapab jwenn tè? Lòt bagay, mwen konnen yon kan ki fè kontak avèk meri Gresye, paske lameri Gresye klè ke tout tè nan Gresye, pi fò pou n pa di tout, se tè Leta yo ye. Meri Gresye bay kan sa a 3 kawo de tè li di pou depi yo jwenn ONG ki kapab konstwi pou yo, pou yo vini konstwi. Ba yo lèt pou yo jwenn tè sa a. Lè nou rive nan Jakmèl, lè gouvènman Michel Martelly a t ap mete deyò 140 peyizan nan pak Lavizit, lè nou ale nan biwo kadas, yo di tout zòn sa a nèt se tè Leta yo ye. Men kòman jounen jodi a pou menm Leta sa a pa ka jwenn tè nan peyi a e se Leta ki ap kontwole tè? Mèsi. Ok, we can take these questions. Ok, nou ka pran kesyon sa yo. Reponn a kesyon sa a. E se vre, nou gon klas mwayèn nan, li minoritè, men fò m di tou, li pa minoritè, li pa pi minoritè pase klas e klas detayan nou yo, gran detayan yo. M pa di boujwa non, m di gran detayan paske se yon seri de nèg k ap achte lòtbò vin vann isi, vin vann nan peyi nou. Donk mwen m pa rele yo boujwa, m rele yo de gran detayan. Nou gen pwojè pou yo. Lòt bagay m ap di se ke lè m ap pale de lojman sosyo, se paske m konnen n ap viv nan yon peyi ki genyen plis ke anviwon 80 pousan popilasyon ap viv en dessous du seuil de la pauvreté. Si n gen yon popilasyon konsa ki majoritèman pòv, nou pa ka pa, nou pa ka sèlman lage kesyon lojman an nan men sektè prive, nan men bank. De tout fason, nou konnen sa tou, nan sans sa a, se eka lan k ap vin pi laj. Ou byen di l talè a, ann eseye agrandi klas mwayèn nan. Enben, pou agrandi klas mwayèn nan, se atravè jisteman yon plan, jisteman, se yon plan de devlopman sosyal ki li menm enkli kesyon lojman sosyal la. Pa bliye nou te di talè a, nou bagay miltidimansyonèl, ou pa ka ba moun nan kay epi ou pa ba l aktivite ekonomik. Enben, lè w bay aktivite ekonomik lan, se relve w ap relve moun nan, nivo, w ap relve nivo sosyal li, w ap leve nivo ekonomik li. M ap ba w, m ap, m pa, m p ap dire twòp, men m ap ba w ti egzanp. Jounen jodi a, w al nan Plato Santral, w ap jwenn, w ap jwenn de moun ki di w, m kapab akonpaye w, w ap jwenn de moun ki di w ke avan tranblemanndetè lan, pa menm aprè tranblemanndetè, avan tranblemanndetè lan, men ki nivo yo te ye, men ki jan yo t ap viv. Aprè tranblemanndetè lan, yo fè yon chit lib jiskanba, men jounen jodi a, yo remonte e yo remonte pi wo ke tranblemanndetè la. Poukisa? Se pa paske yo gen kay sèlman non. Yo gen kay la tou. Paske kay la, lè yo genyen l, gon depans anplis yo pa oblije al fè. 20 000 goud la pa depanse paske kounye a, yo depanse 100 goud, sa fè 1200, 1200 goud pou ane a. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, se ke yo resevwa omwen yon kantite lajan. Premye kòb nou te ba yo, li te yon 500 dola pou pèmèt yo fè yon aktivite jeneratris de revni. Nou pa di w kisa pou fè, non. Ou vle plante, achte semans pou plante avè l, ou plante. Apre sa, ou jwenn rekòlt la, ou peye timoun, peye lekòl. Ou vle fè elvaj, genyen menm ki pran li achte moto pou yo fè trafik. Bon, li vin fè transpò. Donk, li vin genyen yon aktivite jeneratris de revni. Lojman an koute l mwen chè, li gen yon aktivite la ke l ap rantre lajan, enben de tout fason imedyatman ou vin rive kote ou jwenn yon moun nan, se nivo sosyal li monte. Donk m panse se travay sa a ke n ap fè e se sa k fè m di w tou, ou pa ka fè l de manyè endividyèl e m ap retounen ankò, fòk nou ka mete yo an gwoup, donk ann ankouraje kowoperativ lojman. Bon, e m byen apresye kesyon faz la, men m ap poze kesyon depi kilè faz ijans li fini? Donk, vrèman, la se yon deba, se yon konstriksyon swadizan imanitè pou e pou kenbe e pozisyon privilèj li. Men pou mwen, e m te deja reponn, si nan janvye 2012 la menm, 2010 la menm, moun yo te kòmanse gen yon rasanbleman, tout moun kapab di, ok, men ki pwoblèm nou, kote ou te jwenn dlo avan 12 janvye, kiyès ki medsen, kiyès ki gen ti fòmasyon mason, elatriye, si te gen konvèsasyon konsa nan janvye a, faz ijans la pa t ap dire tout tan sa. Pou mwen, premye di, pou premye eleman de repons. Dezyèm eleman de repons la, se ke m te deja di l. Lè w di fantom, m te site non de kan, Kolonbi ak Kanada. Donk, m la, e depi 4 semèn, m te vizite eleman yo nan toule de kan. Yo la toujou. M kapab verifye, yo la toujou. Men youn ladan, se, yo toule de sanse menase 7 avril ane sa, nan mitan nwit, nan Kare 2, te gen yon gwo, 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 gwo flou e polisye ki di ke yo, yon nèg ak zam ki di yo pral retire moun anba tant. Sètadi ke chak nwit, zanmi m pa ka dòmi paske chak nwit, nenpòt ki lè yo kapab fè yo sòti. Donk, sètadi ke pou dèyè kesyon an, se ke egzistans menm kan, m deja reponn, se vizibilite ki pwoblèm nan. Lamizè a te la avan 12 janvye. Apre sa, li vin pi vizib, epi li gen yon lòt karaktè. Men, li toujou la. Enben, men ki kote moun yo rete lè yo sòti kan, èske kondisyon pi byen oubyen pi mal? Mwen te deja reponn. Gen de fwa li vin pi byen, gen de fwa li vin pi mal. Donk, gen yon preyokipasyon ki, donk, fòk nou swiv. Paske lè ou bat bravo, chire, OIM kapab chire kat, moun nan pa rele yon deplase. Kounye la, kote la, kote l ale? Èske apre 1 an, yo genyen 5500 dola? E èske moun yo toujou rete nan menm kay la? M pa konnen. Èske gen etid ki fèt sou sa? Bon, e se kesyon, se preyokipasyon ki dwe genyen. Donk, lè ou gade ogmantasyon bidonvil, moun lopital, se yon pwoblèm. Ki kondisyon yo viv? Èske yo viv pi byen pase jan yo te viv nan kan? Donk, se yon preyokipasyon. Donk, se sa. Donk, foto ki nan prezantasyon pa m, se kan ki toujou la. Mesye Adam, m ap ba w 2 minit pou w reponn. Se pa rapò a sa, mwen kwè ke gen efektivman yon sistèm ke yo mete an plas pou fè swivi moun ki benefisye metodoloji ofisyèl gouvènman an, paske gouvènman li menm li gen yon metodoloji ofisyèl pou li deplase moun. E li pa fè l pou kont li, li fè l avèk OIM, avèk tout sistèm Nasyonzini an. E se yon bagay, kontrèman a sa moun panse, ki gen aplikasyon yon bann teknoloji ladan li pou n asire n ke nou respekte otank posib dwa moun. Sòf ke bon, nan tout sistèm pa pafè, pandan ke nou menm, antouka nan 16 6, avèk OIM, n ap fè, n ap deplase moun sou baz metodoloji a, pandan tan sa a, genyen de lòt moun ki gen de lòt enterè. Ki yo menm tou ap fè moun deplase e k ap rele, e yo rele bagay sa de eviksyon. Men Leta a li menm, atravè enstitisyon ki gen responsabilite sa a, li pa fè de eviksyon. Se pa opsyon gouvènman sou kesyon an, se pa sa nou fè. E kontrèman a sa w sot di talè a, nou te fè de ankèt, antouka jiska ane pase, nou te rann nou kont ke 60 pousan moun ke nou te deplase yo te ankò ap viv lan kay ke yo te chwazi al viv ladan yo a. 40% pa t ladann. 40% pa t ladann, te gen apeprè 15% ki pa t satisfè de kay la. Te gen yon lòt 10% ki te yo menm siyen yon kontra ke yo al kase avèk moun nan pou ke yo kapab pran kay la. Paske nou peye kay la pou yo, se pa yo ki peye kay la. Nou peye kay la pou yo pou 20, 25 mil goud. Ok? Yo menm y al kase kontra a pou yo pran balans kòb la, paske yo te bezwen kòb sa a. E m si, nou pa kwazi, nou pa si, men m prèske si se moun sa yo ke w rejwenn k al rekonstwi de lòt kan lan tèt mòn oubyen k al reyalimante kan yo. Lè fini, genyen yon lòt 20% moun, un peu moins de 20%, ki yo menm tou senpleman amelyore sitiyasyon yo e ki kite kay yo te lwe a apre 1 an pou ke al pran yon kay ki pli si dan yon katye kote ap evolye. E se eleman sa yo de repons sa yo ke m te kapab pote. I'm sorry, I'm going to take one more minute because I think there was a question asked about the government's law of expropriation and public utility. How can the government be able to declare public utility and expropriate certain laws and then say that there's no land available? And I think that's an important point to clarify, and then we will stop, I promise. Yeah. La gen de jan pou gad bagay yo. Gen yon jan kote si w ap fè politik, bon, w ap gade fenomèn yo grenn pa grenn. Men repons ke m kapab bay la, se ke m pa janm wè gouvènman an deklare d'utilité publique. Antouka, m ap pale pou kounye an, m pa konn kouman sa te konn fèt avan, san ke l pa gen yon pwojè. E jisteman, fò gen kòb pou fè pwojè a. Deklarasyon d'utilité publique ki fèt nan centre-ville la, genyen yon kòb, genyen yon pwojè, paske pou deklare yon kote d'utilité publique, fò gen pwojè a e fò gen finansman nan men w. Ou pa ka rete, li pa t ap nòmal pou ke Leta deklare byen prive yo d'utilité publique pou l fè yon pwojè d'utilité publique e pou mande l pwojè a, li pa ka prezante w li. E donk, dans tous les cas, e pou centre-ville la, nou gen pwojè site administrativ la, gen kòb la ki la, avèk finansman Petrocaribe, avèk allègement de la dette. Pou ayewopò yo, yo deklare d'utilité publique vreman, ou gen rezon, men gen yon kòb ki la, kote yo pran nan Petrocaribe, ki la pou pwojè a, kòb la depoze pou deklarasyon d'utilité publique la, e pwopriyetè yo, yo wè sa. Men mwen gen yon imaj mwen te prezante ki te trè karakteristik de sa lò de yon prezantasyon, se wout ki mennen, pa wout de fè non, men wout Ansavo a, kote wout la ap fèt, epi briskman, wout la ki gen yon anpriz de apeprè 30 mèt, redui a 10 mèt, epi yon ti mòn, epi yon ti kay sou wout la. Alò, pandan ke y ap di Leta a, Leta anraje, paske Leta ap fè de bagay ki pa sa. Men an menm tan, m te wè senbòl sa. M p ap defann gouvènman an non, men m ap envite a un peu plus de confiance. Paske nou tèlman abitye pran kou nan men gouvènman ke kounye a nou vin pèdi kapasite de fè konfyans. Sa pa vle di pou n pa kontwole, en. Men pou n kontwole, il fòk ke gen yon minimòm de konfyans, il fò n aprann fè. M wè la, ka sa a, kote jisteman gen yon deklarasyon ditilite piblik ki fèt, yon wout k ap pase, ki klè ke tout moun bezwen l, men wout la oblije redui anpriz li paske te gen yon ti kay kote yo pa t antann avèk pwopriyetè a. M ap di dan ansyen gouvènman yo, mezanmi, ki lontan ti kay sa yo t ap deplase l ansanm avèk montay la pou yo bay wout la pase. Se pa pou defann, men se pou di ke genyen kanmenm de evolisyon k ap fèt. Ceci dit, nou dakò ak kontwòl la e n ankouraje kontwòl la, men gen yon minimòm de konfyans ki pou mete pou ke nou kapab avanse, paske nou p ap kapab kontinye avanse si nou pa ka kenbe youn men lòt pou ansanm nou adrese pwoblèm nou. Se konsa m wè l. Thank you everyone for your participation and for Mèsi tout moun. Mèsi. E mèsi pou panèl la pou reponn a yon seri de kesyon ki vrèman difisil, avèk bay yon seri de pwopozisyon pou rezoud.